Nou pral prezante kay paran Chris. Hey! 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 Non, mwen m pa ladann. Sa w genyen? Mwen, non. Yon vye moun tankou m, sa w pral pèdi kay moun ansanm avè m, m tou sanble yon vòlè, yon chimè. Mwen menm arive pi lwen, m sanble yon desis kole. Non, m pa prale. Oh oh. Non, mwen menm, oh oh. E nou k mèt zòn nan wi, Trèsè. Vwazin! Oh, Vra? Kòman w ye la? Sa w gen, Vra? A pa m wè dlo nan zye w? M pa gen anyen non. Non, ou gon bagay. Granmoun pa konn kriye pou granmesi, Vra. Mete m alèz. Ou gon bagay. M pa gen anyen, se w ap wè se ti nèg ou te wè k vin la se anonse l vin anonse m. M gon moun ki mouri, m ap kite kay la. Men sa k pase, Vra? Pale avè m, pale avè m byen, pale avè m pou m konprann ou, Vra. Gwo bri sa yo avè w konsa? Enben se sa w salye m gen lontan m kite peyi m. M gen lontan m kite peyi m kounye a l ap di. Non, Vra, mete m alèz, pale avè m. Vwazin, sa w wè m di w la se sa wi. Non, m pa. Ou la avè m, m pa ka kòmsi m ap kite zòn nan, m ap kite zòn nan pou m pa di w. Vwazen, pou tann dat m la ansanm avè w, m la avè w lontan, m pa kwè si w ap kite zòn nan se konsa pou w ta di m ni. Enben se M pa kwè, m pa kwè nan sa w ap di m nan. Pase m wè jennonm nan kouri pase la, se kòmsi se yon moun l ap pral met men sou li anba. M tande gwo pale. Ou konn sa fè m pa desann anba? Wi. Se paske m pa vle antre nan kèk bagay kòmsi k pa regade m. M panse m pa vle pou w di m vwazin nan twò soumoun. Se sa k fè m pa Non, bon, e la nou ye, e la nou ye. Se lafanmi. M di m ap tann ou vini pou m konn kòman sa ye. Bon vwazen, men w ap kriye toujou. Fò w di m kisa k gen. E moun nan gen mouri a, moun nan gen mouri a. Non, ou pa ka kite zòn nan konsa. M oblije kite l. Fout ou ajenou, se sa m di w. Ajenou. M pa ba l kou, a kout dan m pran l wi. Ajenou yo di w. Kot zam ki nan men w? Prete m zam nan men w nan tèt. E pa m rayi wi. Li te pran nan men m wi. M pa, kot zam nan? Fizye, se fizye, ann ale. Talè, talè. Ann ale, ann ale, ann ale. San bòs la pa ba w presi. Abò retire pye m kote l te ye a. Men bon, m pap ka. Sa fè m di w m ap kite l paske m ap twò viv andeyò paske sèl moun sa yo m te genyen. Lè fini tou, ban m ba w bra. Mwen menm avè w de sèl ki ret nan lakou a. Si w kite l, se ou k te la kòm sipò m antanke gason. Si w kite l, m ap oblije kite tou. Ebyen vwazin mwen, on lòt moun ka lwe kay la, on lòt moun ka lwe l. M konn kiyès k ap vin la? Kiyès m konnen k ap vin ret? Mwen menm avè w la, antanke vwazinaj, yonn koupe, yonn rache. Tout ti pawòl mwen w konnen. Tout ti pawòl ou m konnen yo. Se avè w m konn pale. W ap soti w di m voye je. Kiyès m pral fè konfyans ki pou vin ret la? Vwazin ban m di w m gen kèlke bagay m poko bay, ban m al aranje yo, ban m al aranje yo, m ap gentan fin pale. Enben, antouka, Vra, enben oke, pa gen pwoblèm. Ou konn kijan. Ou poko ka ale. Ajenou. Ajenou ankò yn fwa. E pa fizye? Pa fè sa ankò tande. E ban m di nou, degaje al fè sa kounya pou nouvèl pwogram nan pa tonbe nan zòrèy li pou l pa di mennaj li l pap sòti. Ok? Degaje nou mwen menm, m ap fè yon jan m rele Madana pou m konnen kisa l fè, ki preparasyon l fè. Ou di m tiye l wi. Pase m 10 000 dola m pa ta ka nan men w, m ap rele w pou m pa ta ka jwenn ou. E m pran kalòt! Ou poko ka kite l non. Pandan w ap pale la vwazin, ban m al gade. Ban m al gade kote m wè l paske m gentan fin ranmase bagay yo la paske vwazin nenpòt jan nan jan fò m ale. Fò m ale. Non, Vra, m prale tou. Franchman m prale tou. Vwazin. Se ou k la avè m. Bon si w ale, m oblije ale tou. Ebyen vwazin. Kote w fè a, m ap la tou. Kote w bout la, m ap bout tou. Kote w prale a, m prale tou. Vwazin ban m di w, kite m nan, kite m, m pale avè w. Se yon moun gen mouri m ap kite la. Kòm m pral dèyè kote si m wè Kenty, lè m tounen n a pale. Mwen ak kiyès k ap ret nan lakou a? Ebyen se vwazin, se ka lanmò, e ka lanmò. Kòman ka lanmò a? Mwen menm ak kiyès k ap ret nan lakou a? Mwen menm m ap prale tou mwen menm, m p ap ret la. Oh, si M ap vini, m pral gade kote m wè Kenty, m ap vini. Ebyen ok, m ap tann ou la. M ap tann ou. Kote ki bò? Kòman ou konn fè fèt? Lè w fè fèt lakay ou, kòman ou konn fè fèt? E pa alkòl, mizik, trip ant zanmi w ki konn gen nan fèt? Oh, apa l koupe apèl la? Ok. Mwen m pap di l anyen non. M ap kite l, dayè m te gentan ba l anons la deja. Wè kounya? Li fèmen telefòn li. Oh! Enben, e Gabèl wi ou ban mwen. Pa gen pwoblèm. Ok. M ap kite yon mesaj pou li. E ban m al kite mesaj WhatsApp pou li. Pou m fè l konprann. Madana ban m di w. Ou te mande m 10 000 dola. Pa vre? Kounye a m ap rele w m pa ka jwenn ou. Sonje ki misyon m te ba ou. E ou wè, si demen si Dye ve, ou pa vin avèk Quincy, ke m mande Bondye Madana, tonnè l tonbe sou kabrit. Madana, ban m di w, m ap boule w, m ap boule manman w, m ap boule papa w, m ap boule fanmi w. Se sèl mesaj sa m ap kite pou ou. Jeneral pa konn anpil pale anpil. Fè atansyon. Ah, pa enkyete w. Ebyen dakò. Kèt! Kisa m fè la? M pa t dwe dakò non, apa m kite l ale. Kòm li di m se fi a fi, kòm m gentan dakò, kòm l ale. Men m pa t dwe dakò pou m kite l ale nan fèt la pou kò l non. Li gen dwa di m se fi, men gen dwa e pa fi sèlman vre. Li gen dwa pa vle ale avè m. Men, kòm m gentan di l ale, li dakò, m dakò, men pa gen pwoblèm. Wè m fin kite mesaj la pou li, se si l vle rele m, si l pa vle tou, I don't care. Gabèl li bay. Dèyè m voye al fè yon misyon, e se yon nèg, yo poko ka ban m repons. Oh oh. Apèl wi. Alo. Alo. E ban m di w yon bagay. Apa w poko di m ki, apa m ap rele w m wè m pa ka jwenn ou, m rele w rakoche sou mwen. Kòman Quincy ye? Kòman nou bay Quincy a ye la? Oh. E pa fòt mwen non jeneral. E pa fòt ou jeneral. Sa k genyen m ap rele w m pa ka jwenn ou an? M te gon ti enkonvenyan e sa ki fè w pa jwenn mwen. Ou te gen enkonvenyan. A pa kou m kite mesaj WhatsApp pou ou rele m. Ban m di w. Kòman fanm nan ye la? Li anfòm wi, byen ke m pa al kote l la men pou le moman li anfòm. Ou pa al kote l la, kisa w ap. Sa pa bay pwoblèm. Yeah. Yo m wè riyèl la blanch wi menn. Tonnè kraze m bare misye non baz. Yo m wè. Wouch wè lari a blanch. Mouri. Se pa fòt lakay li a li ye la menn. Letènèl. Yo kèlkeswa sa m jwenn nan menn m bal tèt tou day li ye menn. Yeah. Kisa w ap tann ki fè w pa al kote l la? Jeneral, m prale trè byento. Ok, bon sèlman, pita sèlman m ap rive kote l. Pita w ap rive kote l pou fè kisa? Pou m ka regle tout rès bagay yo. Ebyen, demen si m ta swete w vin a madanm mwen mwen. Ebyen ok jeneral. E, epi ban m di w, emisyon m te voye w fè a nèg yo. Pou misyon te voye fè avèk mesye yo? Wi. Ou konnen jeneral, m pa ka fè tout tout bagay yo yon sèl kou, fòk mwen fin jere yon lòt bagay. Ah demen si, e ban m di w, ah demen si Dye vle yon fèt, kòb la se, kòb fèt la se sou, se sou misyon ou menm nan m konte, kounye a sa w ap di m la, ban m di w, Jimmy ki gentan rate misyon pa l la wi. Jwenn a nèg yo pita pou ou gen 2 repons pou ban mwen. Pa 2 repons, yon sèl repons pou ban mwen. Pou n vin kote m, pou n vin a tout lajan, tout bagay nèt. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Ti bèt yo ye, sa baton yo sèvi. Devan pòt li a la m di w menn. Yo menm chyen depi m jwenn li la bal tèt tou day menn. Ouch Ou pa wè tout sa. Letènèl. Men Non men sa nan menm la. Men kaka. Sak te mete m deyò. Pase bòs la di m abi a dwe dirèkteman lakay li a la. Kaka kenbe m. Sa map di la menn. Kòman pou m vin jwenn ou an menn. Bòs la di m pa deplase e pa sosye la menn. Yo banm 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 yo banm jete yon gaz menn shit. Non jan map fè sa. M pap ka antre.